Ou te gen, èske ou konprann tou, èske ou gen lòt kesyon? Bon, gon lòt kesyon, men ann antre nan reyinyon paske m konnen gen moun pral mande pou verifye avèk yo. E apre, nan dezyèm poz la, pou ta fè yon ti verifikasyon ansanm avèk mwen sou paj Facebook mwen. Ebyen, dakò, Coach Julis. Coach Félix, ou leve men w? Wi, e coach mwen, m ap salye w ankò yon fwa, e m ap salye tout lòt coach yo. E mwen genyen platfòm, e alò, e mwen genyen yon anons ke m fè. Alò, se pa yon sèl ke m te fè, non. Mwen te fè premye anons mwen, e ke m te chwazi objektif notoryete. Donk, li te aktive. E, anplis, mwen te vin fè yon lòt anons ki objektif lan se te entèraksyon. E, malgre m te gen anpil difikilte, men apre m te vin aranje sa, donk li arive aktive. Men pwoblèm ke m pa konnen, m pa konnen si sa se yon pwoblèm. Mwen wè m fè anons lan, malgre ke l aktive, men m wè yo pa, e Facebook pa touche. M pa konnen ki lè Facebook touche, èske se sou semèn, sou 7 jou, èske se sou mwa? Ok. E lòske w t ap fè anons lan, coach Mozart, mwen salye w yon lòt fwa. E pou konbyen tan ou te mete se bidjè w la? Mwen te mete bidjè m lan, e m te mete bidjè m lan kotidyen. Sa vle di chak jou? Chak jou, wi. Ok. Men, èske w poze anons lan? Non, mwen pa poze li. Ok. Èske w pa wè, se kòb la, se kantite kòb ou wè pa jou, ou wè e Facebook li menm li touche a? Èske w pa wè sa nan tablo, kote ke anons lan? Non, m pa wè sa. M pa wè l, m pa wè l. Se talè ke ou sou computer? Non, m pa sou computer, non. E sa k fè m pa sou computer, e li ap ban m yon ti pwoblèm. Lè m monte sou li, e mikwo a, son mikwo a pa sòti. Ah, ok, ou bezwen konfigire li byen. Wi. Epi pa gen danje, se paske m pa konnen sou telefòn ou, èske ou te kapab monte. Jis avan ke nou antre nan kesyon, ok, nan kesyon sa yo, men mwen anote kesyon lan, coach Mozart, jiskavan ke nou antre dirèkteman, nou fè plas avèk yon etidyan ki gen yon viktwa, ok, li kapab arive pataje viktwa avan ke nou antre e dan la pratik, dan teknikman palan, avèk etidyan ki gen kèk ti pwoblèm yo. Yon etidyan ki gen, ya, yon etidyan ki genyen yon viktwa. Bon, piske se nan moman viktwa nou ye, bon, mwen menm m ap tou fè, m ap tou bay viktwa pa m lan. Ok. Mwen menm, viktwa pa m lan, m toujou konsidere ke se pa, viktwa pa m lan, pi gwo viktwa pa m lan nan kou a, se lefè ke m rejwenn kou a ankò. Paske m se yon etidyan ki achte kou a lontan, men m te vin pèdi tout kontak e pwòf la. Men lefè ke m retwouve pwòf la ankò, m jwenn kontak la, donk sa se yon viktwa pou mwen. Epi, lòt viktwa pou semèn nan, se kisa l ye? Mwen te, pandan m t ap fè anons e pa objektif entèraksyon an, mwen te rankontre anpil difikilte. Difikilte ke m te rankontre, malgre m konfigire tout sa ke m gen e pou m konfigire sou e nan Nan paramèt d'entreprise mwen an, m konfigire paj mwen, WhatsApp, kont WhatsApp mwen. Epi lè m ale pou m fè anons lan, mwen pibliye l, li ban m pwoblèm. Mwen te pran 2 jou, m ap panse, m pa konn kòman, men par la suite, m gon ide t pase nan tèt mwen, m di konsa, bon, te m tape sa ke m bezwen an sou Google. Epi vwala, m tape sa ke m bezwen an sou Google. Epi mwen jwenn yon videyo ki pale de sa, epi vwala, m ale nan WhatsApp la. Epi mwen relye WhatsApp mwen avèk paj Facebook mwen an, epi se le moman e m pibliye anons lan. E kounye a la, donk, e yo ban m pase. Mwen menm, e sa se yon gwo viktwa pou mwen, paske l te ban m pwoblèm. E sa ke m ap konseye chak coach, e si toutfwa nou bloke, depi sa ke nou pa konnen an, nou ekri l, nou ekri l sou YouTube, kanmenm n ap jwenn yon videyo ki pale de sa epi pou n rezoud pwoblèm nan. Donk se sa viktwa mwen te ye, dakò, coach? Se sa, coach Mozart, c'est à féliciter. E menm jan ou sot di l, ou achte kou a trè lontan, men ou te vin arive pèdi kontak pwòf la, men pou le moman ou rekipere kontak la, ou fè aksyon egalman. Ou fin rekipere kontak la, apre sa ou kontinye ak kou a, e ou te jwenn ti difikilte nan se kont BM ou, ou regle sa, se trè byen. E la, ou fè yon rechèch adisyonèl. Se sa ki pral pèmèt ke chak etidyan, e yo gen yon konesans ki ekstra, oubyen tou yo gen yon konesans ki sipase sa ke yo menm yo aprann nan fòmasyon. Lòske w ap aprann, men gon bagay ou wè pwòf la li menm li di w, sa ka rive sa l di w la ou manke konprann, oubyen tou pandansetan ke w ap fè sa e pratik, ebyen gen kèk ti difikilte ou jwenn, ou bezwen fè de rechèch adisyonèl pou w kapab arive ogmante kapasite w. Sa pral pèmèt ke lòske gon lòt moun ki vin bloke nan tèl kote ke ou te ye, ou pral kapab arive debloke l. Se konsa tout moun ou wè ki ekselan, se konsa ke yo arive. Yo pa annik sèlman aprann sa ke yon pwofesè oubyen tou sa ke yo te aprann nan men yon moun sèl. Yo fè de rechèch adisyonèl pou kapab ogmante nan konesans ke yo genyen an. Ok, mèsi coach Félix Mozart. Si gen yon lòt etidyan ankò ki gen viktwa, li kapab arive ouvri mikwo l pou l kapab jis arive pataje viktwa ansanm avèk nou. Sa ap pèmèt ke nou menm nou pi byen alèz paske ou jwenn yon viktwa e ou fè yon viktwa egalman. Mwen salye coach Previl Finel, sa fè lontan m pa tande w. Mwen salye coach Romelis, Romeus, ok, mwen salye coach François, coach Lener, coach Nelta, mwen salye tout lòt coach yo. Ok, genlè pa genyen, se lòt etidyan ki gen viktwa. An nou pase, bon, etan done coach Félix, ou ta sipoze pataje ekran, si toutfwa ke ou gen aksè avèk kont BM ou an sou telefòn ou, ou kapab arive pataje ekran ansanm avèk nou, paske se atravè telefòn ou ye. E si toutfwa ke ou pap kapab arive pataje avèk nou, ou va ouvri mikwo, ou va di nou sa pou nou kapab pase avèk coach Jolis. Ok, coach Félix genlè gentan pataje l. Ok. An nou ale coach Félix. Sa pase, coach Félix? Ok. Rantre sou paj. Ok, ok. Chwazi paj la. Pou yon etidyan ki apèn parèt, ke nou nan faz kote ke coach Félix gen yon anons ke li te mete l pou ke Facebook touche chak jou, men li remake anons lan gen l ap mache men l pa wè kote yo touche kòb la. Platfòm yo p ap bay gabèl sa, yo touche kanmenm, sa ka rive gen lè ou pa wè ki kote. Ann ale dirèkteman. E met, ok, coach Félix, m pa konnen sa k pase non la. Ouvri mikwo la pou kapab rantre an kominikasyon avèk nou, paske mikwo la fèmen. Sa m t ap di coach, eskize m wi, enben genlè coach Félix se pa kote pou l te met, yo ba li pou l te mete kòb la, se pa la l mete l, paske m panse Facebook li ap ba w kote pou w met, pou w peye a, e anplis, chak jou tan de kòb ke w boule a, yo ba ou l. Diran semèn nan tou, sa w boule pou semèn, yo ba ou l. 2 semèn, yo ba ou l. Non, se si anons w ap boule, e ap woule, se ke yo touche pou l. Sa ka rive, yo genlè pako ba ou bilan. Mwen, bilan pa m nan chak jou m wè l, wi. Non, se Coach Félix. Wi, coach mwen. Pase m wè tanpri. M ap eseye antre sou Facebook la la, men e sou kont mwen pa. Oh. Sa k pase? M jwenn anndan BM lan m ap. Sa se pa sou paj Facebook la ou ye la? Se pa sou paj John Smith nan, se sou li ke ou kreye BM nan? Wi, sou li m kreye BM lan, e epi apre m t ap antre. Fèt atansyon a videyo a. Wo. Rantre sou Chrome ankò. Rantre sou Chrome. That's it? Ale sou Chrome. Ale sou Chrome, sou Chrome mwen di w. Sou Chrome? Wi, Google Chrome. Wi, e sou li m ye la, bon mwen. Ale sou Chrome. Wi. Desann anba, desann anba, desann, nou fò ti desann, non. M retire paj sa. Ale nan meni, meni. M gentan wè se. Kote make gestion, gestion de, desann, fò ti desann. Ok. Fò ti desann toujou. Business Manager. Business Manager. Yeah. Ah, ok. Ok. Klike sou kote make login with Facebook. Ou sonje password la? Se pa li menm non. Alò m gen plizyè kont e sa ke l bon mwen an se pa. Ok. Ok. Fè atansyon pou l pa bloke. Coach mwen. Klike sou kote, sou sa, wi, sou icône, sou icône beta sa. Ok, klike sou li. Ok. Donk, vwala. Ok, vwala. Ok. Chache kont ke ou te fè anons lan. Non, klike bò kote make John Smith nan pou w al gade pou wè. Ah, ok. Ou Ah, wi. M antre nan paramèt d'entreprise la. Kot sa ki kont anons la? Se MMJF la? Wi. Epi kounye a la m pral antre nan. Ok. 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 Anons lan mwen li aktive. Ok. Sa ki aktive. Sa ki aktive a, se sa m fè yè la. Non. Pwoblèm ou di w genyen, kisa l ye? Pwoblèm nan se ke mwen pa wè kote yo touche, e anplis lè m gade kont mwen, li toujou rete avèk menm kòb la. Ya, ann al nan bidjè, ann ale la, se, ann al nan bidjè, wi, se balanse, deplase ba sa, wi, ale avèk li vè dwat. Bidjè. Klike nan pati bidjè a pou wè. Al nan pati bidjè a pou wè. Pa wè yo ba w kantite kòb la? Wi, yo ban m kantite kòb mwen mete pa jou a, men yo pa touche l vrèman. Non, se, tande byen. Fò ti deplase ba, se gen kèk bagay m pa wè. Eskize. M pa gade se paske ou sou. Ou, lè m deplase li pa ka. E sou telefòn ou ye, Coach Félix? Wi, se sou telefòn ye. Gen kèk bagay m pa ka wè. Ah, eben, l ap gen di mal pou li kontinye mache avèk ba. Bon, mwen, men, ok, telefòn nan sou sistèm òdinatè. Wi, se, wi, paske menm si w wè l sou mòd òdinatè, gen kèk bagay ou p ap janm wè l, li ba ou l menm jan avèk lòske ou konn sou òdinatè, ou konprann? Ban mwen montre w pa egzanp. W ap gade ekran m nan? Ok. Èske w wè ekran m nan? Wi, m pral gade pou m wè. Wi, mwen wè. Ok. Ok. Pa egzanp la, mwen gen anons ke mwen dezaktive yo, egzanp, se lè m klike sou anons sa. Ok, ban m al nan lòt anons. Lè w deplase liy sa konsa, Wi. Ou pral wè kantite kòb ou itilize a zòn nan. Poko, m pa wè l byen non. Li pa parèt nan premye plan. Èske ou pa pataje ekran pa w la? Dezaktive ekran pa w la. Ah bon, vwala. Ok. Ou la? Wi, m la. Ok. Pa egzanp, depi ke ou fè yon anons, ou bezwen wè kantite kòb ou konprann ki boule a, se la pou w antre. Ou wè? Men la li ye. W ap wè kantite kòb la la. M pa wè ekran an parèt trè trè piti. Ah, se paske ou sou telefòn nan. Non, pou mwen menm, wi. Menm mwen menm m wè l parèt yon ti jan flou tou wi. Wi, m wè l parèt nan yon lòt kazyè alò. Ebyen ok, ban mwen sa m ap fè. Ok. Vwala. Nou wè l byen kounya? Ok. Exact. Ok. Ou wè la, depi w antre sou anons lan, coach, ban m retounen. Se bon. Pa egzanp, depi w antre sou anons lan, w ap deplase ba, sa se kòb, men tou sa se bidjè a, se nan lang pòtigè yo rele sa orçamento. Sa e bidjè pa jou ki se 20 reais. Wi. W ap bezwen deplase ba sa pou ale konsa. Lè w rive la, w ap wè kantite kòb ou boule a la. Ok. Zòn nan pou wè l. Sipozon, sipozon ou pa t mete, ou pa t mete pou yon dat presiz, men se pa jou, wè kan ou bloke anons lan, gen tandans pou wè kantite kòb total la y ap ba ou l e anplis y ap retire sou kont ou an. Ok. Si toutfwa ke yo pa tou ba ou l pa jou a, yo pa ba ou l, al mete l nan yon dat presiz pou wè. Olye ou mete l pa jou pou yo touche, di konsa anons ou ap kòmanse tèl dat, l ap fini tèl dat. Kan li fini, w ap wè ke yo mete sòm nan pou ou. Ok. Èske ou konprann sa m ap di w la? Wi, m konprann. Paske ou ta dwe wè kòb pa jou a ou te di ke pou depanse a. Men si toutfwa ke ou pa wè l, anons ou ap mache. Si anons ou ap mache, sè ke yo touche kòb la, men y ap kontabilize kòb la pou ou tou. M p ap di touche, yo kontabilize l pou ou. Wi, mwen wè kantite kòb mwen mete a, wi. Kantite kòb mwen mete e nan bidjè a, mwen wè l. Mwen wè l sou tablo a. Men sepandan, mwen pa wè l tankou lè m al gade sou kont mwen, sou kont an bank mwen, mwen pa wè yo pran anyen ladan l. Non, se pa chak jou y ap pran l. Ah, bon, vwala, m konprann. Non. Ou di Facebook, ou fè yon anons pou l touche pa jou tèl kòb. Imedyatman anons ou an li menm, li rive nan yon limit, ou ta kanpe l oubyen kèlkonk, y ap voye kantite kòb ke ou boule a. Jeneralman, mwen menm, lè m fè anons, se lemwa yo voye fakti a pou mwen. Ok, m konprann. Yo di m men kantite kòb ke mwen, konprann, mwen boule. Menm si, bank mwen an, wi, menm si se te pou 7 jou m te mete l, yo pa voye l pou mwen sou aplikasyon bank lan. Se lòske mwen, non, prèske yon mwa, yo di m men konbyen kòb mwen gen pou m peye. Wè la mwen jiske m peye l. Ok, m pa konn pou tout lòt moun, m pa konn pou tout lòt moun ki nan lòt peyi. Nan ki peyi ke w ye? Mwen Meksik. Ah bon. Se mwen menm se konsa mwen menm, lòske mwen mete katon, kat kredi m, se lòske yo fin pran kòb la, apre yon sèten tan, aplikasyon se mwen genyen kont bank lan, yo alète m, yo di men tèl kòb m ap gen pou m peye Facebook. Kounye a la mwen menm, si m pa t ko gen kòb la, e se, pa egzanp, gen kòb ke m konn genyen, m pa itilize kredi, men e mwen bloke pa pati kredi a pou m mete, pou m depoze kòb sou kont lan, apre sa pou m transfere l sou kont kredi a. Men chak moun gen dwa itilize yon fason. Gen moun nan tou, se pa, isi a rele boleto, li gen dwa peye, men li pi bon lòske ou mete yon kat kredi, men ou garanti, m garanti w kòb la, yo pral ba ou sòm nan, paske ou wè anons la ap mache, anons ou an pa dezaktive, anons ou an pa gen okenn pyès pwoblèm, ou wè ke l ap mache, y ap voye montan ba ou. Ah bon, vwala, dakò coach mwen. Si gen lòt etidyan ka sa rive l, li kapab temwanye sa la tou. Mwen genyen se coach Isaac ki la avèk nou tou. Li menm li, sa li menm li domine pati e anons Facebook la. Li kapab pote, ou konprann, yon konsèy tou avèk coach la. E daprè mwen, tout sa ke mwen di la, si toutfwa ke li wè gen yon ajou ke l ka fè, li kapab arive fè l pase. Dakò, coach Isaac, ou mete yon lòt coach. Dakò, se, m pa konnen si gen yon lòt etidyan ki te gen yon ti pwoblèm kèlkonk. Coach Moza, ou anfòm wi la? Wi, mwen anfòm wi, anpil mèsi wi. Dakò, coach. Mèsi. Coach Lener, ou leve men w, m pa konnen si se yon kesyon ke w gen. Wi, alò m ap salye tout coach nou yo an jeneral, espesyalman ou menm, malgre m nan machin la, m pap ka, sa m te bezwen fè a m poko fè, m poko ap fè, paske m poko ap rive lakay nan machin yo. Facebook mwen, m gen yon ti pwoblèm avè l, pou nou ka gade yon ti bagay avè l, ansanm avè m, paske m gen yon ti pwoblèm nan Pos kounye a m poko ka bagay kont lan. Se sa k fè m poko bay li laptop la t ap ban m yon ti jan pwoblèm, se sa k fè m potko bagay li. Alò m panse lè m rive la, m ap gade nan laptop la epi sa k gen m ap fè w konnen, dakò? Ah, yes. Coach Lenel, lè w di kont Facebook ou a bagay, ou di bagay, se kòmsi ke m confuse. Li ap ban m yon ti pwoblèm nan. Kòman? Lè pou mwen konfigire l la, li pa janm. Pou konfigire kont lan? Wi, men li toujou ap ban m ti pwoblèm. M te gentan te di w sa deja, pou konfigire kont lan, nou te fè yon klas nou te moutre w, e anplis tou nou te di w, se atravè computer, e nou te menm t ap tann nou pou n te ede nou plis, bon, ou pa t gen chans pou nou te la. Se atravè computer pou w kapab rezoud sa, wi, dakò? E nan, kòman m te ka di sa? Nan anons la tou, pou ede m gade yon ti bagay, pa kòman, tankou, pa egzanp, pou m fè anons, bagay sa yo. Ou bezwen fè anons? Wi. Nan ki videyo ke ou rive nan fòmasyon an? M rive nan. Nan ki nivo? Nan nivo entèmedyè. Nan nivo entèmedyè ou ye? Ebyen, ou bezwen rezoud kont Facebook ou a. Apre sa, e se pou kapab arive fè anons sou Facebook. Ou bezwen fè sa, coach pa m, ou konprann? Paske. Lè m rive la, nan lari, lè m rive, sa k gen, m ap fè w konn, dakò? Dakò, coach la. Dakò. Coach Jolis. Wi, coach. Ou te gen yon kesyon, wi? Wi, mwen te di w pou te fè yon ti gade, li sanm ke m te, jan coach Rosa sot di an, m te wè valè kòb mwen blan te prèske nan 6000 e kèlke moun. Yè m al gade, genlè m mete yon lòt anons san rann kont. M gade m wè se 1000 konbyen moun. Ou mete yon lòt anons san rann kont. Non, Coach Julius, pa fè bagay yo an tèt cho. Si w deja gen yon anons k ap woule, ou pako gen rezilta nan anons lan, pwofesè a te toujou oryante nou sa. Si w gen yon anons k ap woule ke moun pa rantre an kontak ansanm avèk e yon kòb ap boule, ou dwe poze anons lan. Èske w konprann? Ou dwe poze anons lan. Men, Ou al refè anons san rann kont. Non. Se pa refè m al refè non, coach. Nan chache, kounye a lè m fini al gade m wè kantite moun, epi mwen Ou kapab pataje ekran avèk nou, coach? Mwen ale kote pou m wè ki tip de moun, ki laj, de m ap gade de 30 e 35, m ap gade de 18 a 24. Coach Jolis, ou kapab pataje ekran avèk nou, silvouplè? Se sa m ap fè la, wi. Ok. Nou la wè m? Wi, nou wè, wi. Ok, m pral antre nan kont la kounya. Ou pa bezwen ouvri de fenèt, de paj non la. Ou kapab fèmen youn. Ok. Ah, ok. Mwen, gon lòt anons, wi, la, mwen ou lanse lòt anons. Mwen lan bouyon. Ou pa ko fini l. Sa? Non, se pa sa ki pou le 21, non, sa make Nova Campagna de Traffigo. Pa duplike l, non, non, se dezaktive l, dezaktive ke se anons kanpay. Sa? Ya. Klike, ale nan premye, ale nan, se, moute anlè, moute anlè coach Julius. Moute kote make Nova Campagna. Non. Kote ke m te fè w dezaktive a. Ok. Ale pi devan, se. W ap wè gon ti kreyon, gon ti kreyon. Wi, klike ladan pou mwen. Non, non, se pa sa. Anrejistre sa. Klike la, kote, non, non, wi, kote make modifye a, klike ladan pou mwen. Ok. Pa egzanp, nan kanpay la, nan estrikti kanpay la genyen kanpay, genyen conjunto, genyen anons. Kisa w te dezaktive? Se conjunto a oubyen tou anons lan oubyen kanpay la? Yon nouvo kanpay la. Kisa lè w dezaktive l ki p ap fè enpak? Èske se kanpay la? Pa egzanp, ok, ban m pran yon lòt, se, yon lòt egzanp. Pa egzanp, lè w fè yon anons, si w bezwen dezaktive l pou ke kòb pa boule, èske se kanpay la pou dezaktive oubyen tou se conjunto a oubyen tou se, bon, lè m di conjunto a, ki vle di gwoup anons. E, oubyen èske se anons lan? Donk, kanpay la pou dezaktive. Ok. Kanpay la reprezante pitit la oubyen tou pitit pitit la? Manman. Ok. Pa gen danje. Kanpay la dezaktive. Ok. Ou mèt fè, klike nan ti, kote te make swivan. Non, fème a. Fème pito. Fème. Paske sa nou, n ap fème. Non, kote make fème a, mwen di w. Men bouton fème a anba. Sa te kouvri li k fè m pa t wè li. Ya wi. Klike kote make fème a. Se ladan l klike, wi. Non, anlè a kot Jolis. Fòk ou gade. Ah, ok. Dakò, dakò, dakò. Ok. E kanpay sa jis ou fèmen. Se kanpay sa ki aktif. Sa? Ya. Ou wè l make aktive? Wi, li make aktive. Ya, aktive, ok. Bref, se defile ba a mwen, pou mwen tandans kanpay ou a. Ou gen nenpòt 39 reais wi la, k ap boule la. Bon, ok. La, m pa konprann, coach. Sa k fè m te di w fè yon ti gade avè m. Lòt jou m te fè coach la gade avè m. M te prèske, m te pase nan pase nenpòt 40, 40 et quelques reais. Se sa k fè m di w, m genlè te vin fè yon bagay pa mank konprann, epi m pa ka di w si se tounen m tounen pa la dèyè, paske m te gade, m te wè se te de ki te aktive, ki te aktive, pa egzanp. M te wè ni sa te, nouvo kanpay la te aktive, ou konprann? Paske m genyen gwoup, m genyen gwoup 2, gwoup 1. Kòman? M genyen gwoup 1, gwoup 2 nan kanpay la, kanpay 1, kanpay gwoup 2. Se konsa coach la te fè m make l. Epi, m genlè m wè, m di m genlè se yon kote m klike san rann kont, epi m wè m di kantite moun mwen te genyen. M te genyen 6833 moun. Kantite moun ou te genyen nan ki sans? Ki te gade kanpay la, ki te gade videyo, ki te gade anons yo, wi, ki te gade anons yo. Anplis, kòb la, m te wè l te plis ke valè sa. Sa vle di kantite UC ou depanse a? Wi, kantite m depanse a, li te plis ke 39 reais. Anons sa ke ou fè a Coach Joly, se kat kredi ke ou pase oubyen se pa boleto ke ou te peye l? Pa boleto. Konbyen kòb? 130 reais. Ebyen ou pa bezwen preokipe w de kantite a, paske si se te pa kat kredi, se m t ap di w konsa, poze li, men ou mèt kite 130 reais la boule, ou konprann? Men sa ke m pral gade ansanm avèk ou. E talè. Ok. Ok. Kote ki make enpresyon an. Sa vle di, li, èske ou te wè l te 6000? Èske l te siyen? 6000. Wi, li te nan 6833 konsa. 6833? Moun ki te gade videyo. Ok. Nan anons la ke ou t ap fè a, se pa jou oubyen tou se Pa jou, m t ap peye. Ok. Ann ale, klike nan anons la mwen, paske anons la pa gen anyen. Paske pwòf la te gentan fè sa ansanm avèk ou, coach Joly. Wi, klike la. Non, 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 se pa sa anons lan, se, men ni. Sa, ou kote make Nova Campagna, sa se yon anons ke ou t al tante fè. Wi, se sa k fè m di w se te de gwoup. Ou wè l make la, rezilta pou de gwoup. Non, se nou. De kanpay. Nou kanpe l kounya. Nou, ok. Nou, sa vle di se rezilta sa la, li bay pou de kanpay la, sa. Ya. Kantite moun. Wi. Ki se 6000. Klike sou Nova Campagna pou mwen. Non, e pa sa. Wi. Wè sa m t ap di w la? Gwoup 2, la pou Brezil, Chili, Etazini, Repiblik Dominiken. Pa gen anyen non, se Coach Joly. Li pa gen pwoblèm. Fon ti deplase ba sa mwen, al avèk mwen. Ok. Al avè l ankò. Ou te mete 7 reais pa jou? Wi. Ya, san pwoblèm. Ou mèt ale ankò. Ok, men sa m t ap di w la. Pou te mete. Kanpay ou a la, ou gen 5 jou la. 5 jou, wi, mwen. 5 jou, mete 5 miltipliye pa 7, 5 fwa 7. 5 fwa 7, 35. Ya. Konbyen kòb ou te wè ki boule? 39. Ya, men se nan nivo sa yo. Sa vle di, demen si Dye vle la w ap wè l plis. Anons lan pa gen anyen, sèlman ou bezwen ou bezwen jis kite kòb la fin boule oubyen ou kapab poze li tou, tou depan de ou menm, kòm se pa boleto li ye tou. Ou konprann? Apre sa, met cho, met cho pou fè yon anons kote ke ki kapab jis fè moun plis vin jwenn ou paske 7 reyais pa jou, se pa, wi, se yon envestisman, men li p ap tèlman touche kantite moun pou moun yo kapab arive enteraji vrèman vre ansanm avèk ou. Men ki, kòm sa pou m ta fè la pou l bay? Non, ou kapab ogmante nan bidjè w. Coach la te voye yon mesaj, eskize m, coach la te voye yon mesaj ban mwen li pou m mete 7 reyais pa jou. Bon, mwen 7 reyais mwen li. Non, ou mete 7 reyais pa jou a, wi. Wi. Wi, sa vle di se, nan anons yo, sa vle di se tante ke w ap tante. Ou gen dwa met, ou gen dwa te mete 5 reyais, ou wè li pa ba w tèlman rezilta, ou met 7, ou gen dwa vin wè li pa ba w rezilta pou ou ta ba w, ou mete 9, ou mete 10. Tou depan de bidjè w. Dakò? Enben, kounye a la, e si m kite l avèk 7 la, sa vle di li ap manke pote rezilta, men si m mete plis sou li. Ya, ban m di w yon bagay ki trè fò. Tank ou envesti plis nan anons, se gen posibilite plis pou jwenn plis moun. Ah, enben se sa k fè coach la te di m mete 7 reyal sou li an. Egzakteman, sa vle di tank ou envesti plis, se tank ou kapab genyen tou. Ok. La, yon Mesye Prévil, leve men l. E m ap salye w, Coach Jameson, m ap salye Coach Jolis, chak lòt moun ki la ankò ki prezan nan reyinyon an. Nou salye w tou, coach pa m. Ok, mwen menm kisa m te vle di Coach Jolis, eskize mwen wi, e ki tip de anons li te fè Coach Jameson? Èske se, ou konnen ki opsyon li te chwazi? Ki anons ke li te fè? Paske ou konnen gen plizyè tip de anons. Gen anons menm lè ke ou fè l, sa vle di se pa yon anons k ap al ba w, kòmsi k ap al fè moun rantre an kontak avèk ou nan yon sans, paske anons ki pi rekòmande, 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 tankou m te ka di w, ki se anons ki se vant la, tankou m te ka di w, se li menm ki se inik opsyon. Ou ka plis garanti lè w fè l ke petèt w ap jwenn plis kliyan, ki se objektif ou an, ki se vant. Paske l ap voye moun ba w nan konvèsyon pa w, w ap konvèse avèk moun nan, pou w kapab konkretize moun nan. Paske m pa konn ki tip de anons ke li te fè a. Paske ou ka toujou gen 20 000 moun, 30 000 moun ki wè anons la. Men sa pral depann de ki tip de anons ke w te fè a. Èske anons sa w te fè a, èske se yon anons k ap pote kliyan ba ou, oubyen se yon anons k ap redireksyone kliyan, kòmsi k ap fè kliyan wè, Facebook ap fè kliyan wè paj Facebook ou an, ap fè wè pwodui w ap vann nan. Men se pa yon anons ki bay opsyon pou moun rantre an kontak avèk ou. Se sa m t ap di. Wi. Anons, wi, anons Coach Jolius la, e asireman se yon anons reconocimiento. Reconocimiento a ki vle di pou yo rekonèt pwodui, ya, pwodui a. Men se pa yon anons kote ke ki se yon trafiko. Egzakteman. Ou konprann? Se reconocimiento, sa vle di y ap rekonèt mak ou a Coach Jolius. Se pa pou di pou kliyan pral rantre an kontak avèk ou konsa. Non. Non. Sèlman, nan anons reconocimiento a, li genyen, yo ba w 4 posiblite. Moun kapab jis arive wè anons ou a, ou konprann, yo kapab jis arive swa klike, oubyen tou ale gade videyo, si toutfwa ke se videyo ke ou mete, oubyen tou ale konèt milye kote ke biznis ou an ye a. Egzakteman. Adrès ou, website ou genyen an, sa vle di y al wè l, adrès ou genyen an, yo rive sou li, yo wè l. Sa ka toujou voye moun nan konkretize, li chwazi, li achte, li fè yon aksyon. Men, Coach Joly, sa pral depan de ki tip de anons ou fè a, epi se anons sa k ap ba w moun pou vann nan, epi k ap ba w moun pou pa vann nan. Paske li difisil si w fè yon anons ki se vann, sa m ap di a Coach Jason konnen byen, gen anpil lòt coach ki konnen sa m ap di a. Pou gen anviwon, pa egzanp, m te ka di 13 000 moun, 10 000 moun, 8 000 moun gade anons sa, pou pa jwenn yon moun ki klike ladan l. Li difisil. Ya, kòm anons Trafigo a, se Coach Jolius, se yon anons kote ke atravè paj de capture ke ou genyen an, se ap gen posiblite pou moun nan klike, ap gen posiblite pou moun nan direksyone nan paj final la, ap gen posiblite tou pou moun nan kapab arive vizite w si toutfwa ke ou te fè anons lan swa sou paj Instagram ou, oubyen sou kèlkonk. oubyen tou Messenger, WhatsApp, moun nan kapab gen posiblite pou l rele w tou. Nan anons trafik ou a. Ou konprann? Ok. E, men anons ke coach la te fè, te pou chwazi m, se pa anons pa entèraksyon. Non sa m byen si. Anons pa entèraksyon an, coach Julius, m pa kwè se li menm. Paske pa entèraksyon an, li gon kantite e vizyalizasyon pou gen sou paj Facebook ou a. Paske nan anons entèraksyon an, ou met ou an pòtigè li rele sa engajamento. Anons sa, li genyen, kote ke ou kapab jis, yo ba w posiblite pou moun nan kapab ekri w, swa sou Messenger, swa sou WhatsApp, sou Instagram, gade videyo a, sa vle di klike sou videyo a, tout sa yo, e li pèmèt ou tou, moun nan kapab jis arive achte, oubyen tou, moun nan ka rele w tou egalman. M pa kwè se tip de anons sa, e pwòf la li menm. Ban m al gade ansanm avèk ou pandan se tan ke n ap pale a, paske nou kapab Ok, se sa, se sa, se sa m ta pral di w, ki ta plis enpòtan, paske si mwen menm, bon, dayè, sa m ta pral di, si coach la, li, mwen m vle fè anons la, se jis ke pou m kapab vann pwodui a, pou m kapab jwenn moun ki pou achte l. Coach la li menm, si l konnen ki anons ki pi randab, ki kapab fè m jwenn moun ki pou achte pwodui a. E m panse se li, li t ap di chwazi. Coach Julius, eskize, ban m tou di nou sa, se pa sèlman coach Julius, non. Nan anons lan, se pa pwofesè a ki pral, ki di nou fòk se sa. Non, se tèm ak kondisyon Facebook. Platfòm nan. Ya, platfòm nan. Sa vle di, se pa pou di se ou menm ki pral chwazi pou di ou, men non. Gen nonb, gen kantite, gen lè ou te kreye paj ou a, yo di w konsa tip de anons sa pako disponib pou ou. Gon kantite moun ou pako gen sou paj Facebook ou a, yo gen dwa di w bon, tip danons sa li pako pou ou. Ou bezwen travay plis. E sa k fè ke nou toujou ap jis ankouraje nou, paj Facebook la, lè nou kreye l, se pa vin kreye l sèlman pou la, pou nou kapab kite l bèl, non. Se pou nou kreye de konteni sou li. Pou ke plis moun ka vizite paj nou an. Sa ap pèmèt ke ou elijib lòske w ap fè anons pou ke se Facebook kapab jis arive e ba w posiblite yo. Ok, la, sa vle di la, se Facebook li menm konpayi k ap di w men ki jan de tip de anons ou menm ou kapab chwazi, paske genyen nan nivo, genyen nan etap pou rive pou chwazi anons, anons sa m di a pa entèraksyon an. Wi, wi, gen yon etap. Pa egzanp, anons rekonosimento a, rekonosimento a li menm, se yon anons, ou te mèt te apèn kreye kont ou an, depi ke ou gen yon 2, 3, 4 jou, yo ba w aksè pou li. Ou konprann sa m ap di w la? Men lòt anons, pa egzanp, anons trafik ou pa kote ki pral fè w jwenn anpil kliyan pou fè vant nan tou a. Non. Li pa fasil pou w gentan kouri jwenn li si toutfwa ke ou pa gen yon nonb de vizyalizasyon sou paj ou a. Ok. Paske se yon, Ban mwen nan lang pa nou an, non, ke vizyalizasyon an, m bezwen konn kisa l ye. Nonb de moun ki gade paj ou a. Ah, ok. Nonb de vi. Se yon, kòman m te ka di sa, se yon òldèm li ye, Coach Julius. Lè m di w se yon òldèm li ye, sa vle di li kòmanse pa òd. Lè w rantre nan platfòm Facebook la, w pral ba w tout òd yo. E pwofesè a di sa nan leson yo, nan kou l fè avèk nou. Ou sipoze fè anons lan pa òd. Menm lè ke ou pa bezwen kite, premye anons ou fè, ou pa bezwen kite l fè yon semèn, 2 semèn, men fè l yon 3 jou. Omwen boule yon 3 jou, rive w boule yon 20 riyas ladan l. Boule yon 15 riyas nan dezyèm lan, menm jan an. Li di sèlman anons lan ap evite ki se aplikasyon, paske nou pa fè aplikasyon. Epi w ap fè anons la nan òd, jan ke li plase a, epi jiskaske w rive anba a, nan angajament la, oubyen ou rive nan anons ki vant lan, ki se anons k ap bay moun nan, epi ou fè anons pou kapab vann. E sa ke m ap di a, petèt moun ki konn travay avèk Google Ads, se menm bagay la, li menm jan ankò nan Google Ads. Sa vle di Google Ads, pou fè anons ladan l, li mande anpil bagay pou genyen, ou pa ka nik pou levwa l fè anons pou vant, sa m ap di a, pou Jepson konnen l. Gen bagay fò w gen andedan kont ou pou fè l. Apre sa, ou annik ouvri yon kont jodi a la, ou pa ka fè l nenpòt ki jan. Sa vle di platfòm nan gen lwa li, li gen prensip li. Sa vle di se pa paske tout moun te ka fè anons, yo te ka vann imedyat. Men, poutan se pa vre. M ba w sa kòm garanti, kèlkeswa moun al kreye yon kont kounya la, yon al kreye yon kont anons kounya la, fè yon anons ladann pou vann pou wè si pa bloke l, l ap bloke l imedyat, paske li p ap ba w aksè sa. Non. Non. Ebyen mezanmi tout sa ou konnen gon bagay yo di tout sa ou pa konnen l gran pase w mwen menm. Ou pe sa montre yo. Sa k fè m antre ladann se paske. Ou pe sa montre yo Coach Jolis. Coach Jolis. Pwofesè a montre yo wi se ou genlè ou genlè ou pat ko rive nan faz pou ou te fè anons Bondye fè ke ou gentan kouri ale men pwofesè a pa vle pou pèdi lajan ke ou te gentan mete a li kontinye ede w pou kapab jis arive fini kòb la men ou pa ko rive nan leson pou ta fè anons. Bon, la, on imajinasyon m fè nan panse m, paske se lè coach la vin mete ansanm avèk mwen, mete e aktive anons la, mete an aktivasyon ki fè kòb la, paske lè, m kwè lè m te di sa nan, m te fè sa, m kwè se te depi nan vandredi, coach la te vin gade avè m, m kwè nan lendi, aprè m te vin kòb la la, li pa t ko, paske toutotan m potko di men konbyen m ap bay pa jou, paske kòb la, e Facebook pa t ap ka pran l. Mwen panse sa, alò m pa konnen. Non, si, menm si Facebook pa t ap kapab jis pran l, men ou pa t ap ka, li pa t ap ka retounen l pou ou konsa. Ok, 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 m konprann alò. Ya. Ok, ann fè yon koudèy avè m, ann fè yon koudèy avè m jodi a pou m gade paske mwen menm, e coach, pa bliye sa w t ap di. Sa k fè mwen kouri al fè anons lan, se imajine w ap imajine, paske mwen nan kou a tout moun mwen pale, mwen ofri pwodui a, bon, yo pa janm eseye achte l. Coach la ban mwen langay, li ban m videyo, li di men kisa pou m di, men kòman pou m antre, m fè tout, m fè tout, bon, moun yo lè m pale avèk yo, li di mwen se pa konsa, di moun yo, ou gen yon opòtinite ou vin ofri moun yo. Men opòtinite sa ki ap bon pou ou. Èske ou prè pou aksepte ou? Bon, li te ban mwen modòd sa, m aplike, tout sa l di m aplike, pale avèk moun yo, pa janm gen moun. Men m di bon, genlè, si mwen fè anons lan sou Facebook, si m lanse pwodui a sou Facebook avèk videyo, e pwòf la k ban m videyo, se pa videyo langay pa m, ou konprann? Se videyo pwodui a l ban mwen, e m lanse, m te di bon, petèt si atravè anons la, si m pase sou Facebook, petèt m a fè, m a jwenn kèk kliyan, epi m a antre omwen on 20, on 30 riyal. Ok. E gen yon pwovèb ayisyen toujou konn itilize, ki se, se pa jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou sa pou l koule. E biznis, li mande pèsistans. E anplis tou, li mande estrateji tou egalman. Èske w konprann? Se pa tout moun ki sou kontak WhatsApp ou, si yo tande w ou gen yon pwodui, sitou pwodui dijital, ok, yo pral renmen achte l. Non. Ou genyen, si w toutfwa ke ou gen yon biznis, pa egzanp, ou di bon, w ap aprann maketin dijital, espesyalman maketin dafilyasyon, ebyen, ou bezwen rantre nan piblik. Lè m di rantre nan piblik, ou bezwen rantre tout kote ou konnen gen moun, ou bezwen rantre la. Men se pa pou di nenpòt kategori moun, ou bezwen ale gade, èske si m antre nan tèl gwoup la, egzanp, kèk gwoup WhatsApp, kèk gwoup Facebook, ou bezwen antre nan kèlke team pou kapab ale pataje sèvis oubyen pwodui ke ou genyen an. Paske si ou pa gen estrateji, w ap rive yon moman nan biznis ou, ou pral dekouraje. Paske se sa k fè ke nou bezwen, si ou te aplike tèl pozisyon nan biznis ou, ebyen ou wè l pa mache, ou dwe pran yon lòt pozisyon. Ok. Coach Prévil? Ok, yn fwa ankò, sa m te vle di konsènan sa Coach Jolis di an, e Coach Jolis, m sonje alepòk ou t ap rantre nan kou a, m sonje gon esplikasyon ke w te bay m pa sonje byen sa ke ou te di an. Men ou te pale, m kwè yon fwa, swa ou te envesti nan yon bagay deja, ke ou te pèdi yon kòb deja. M pa sonje byen istwa a ke jan ke ou te bay li. Men, m sonje ou te pale de yon bagay konsa. E sa ke m ap di pou chak moun ki la, epi pou chak moun k ap gen pou vin koute videyo an aprè tou. E, mezanmi, sa n aprann nan, nou pa aprann li pou sèlman pou jodi a. Konesans, les paroles s'en vont, mais les écritures restent. Petèt, m ka gen yon bagay m aprann, m ka vin bliye l demen. Men si m pratike l, m fè teyori ladan l, gen pratik ladan l, m ap vin abitye avèk li. Sa se 1. Marketing digital, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan jodi a nan mond n ap viv la. Paske pa gen anyen ki fèt san marketing jodi a. Sa vle di petèt gen moun ki pa konprann kisa k marketing nan. Men pa gen anyen ki fèt san marketing. M pral ba w egzanp ki byen klè. Sitou pou moun k ap viv Brezil, Lèzetazini, tou sa, Chili. Pi souvan, ban m, konbyen tan mwen Brezil, ban m di li jan ke m wè la. Coach Jameson, souvan fwa lè w al achte nan yon makèt, souvan fwa lè w al achte nan yon makèt, yo mande w, èske w p ap kite CPF? Èske w p ap met CPF nan nòt la? Souvan fwa, lè w al achte nan yon lòj, yo toujou mande pou gen yon kadas. Lè w fè kadas ou nan lòj la, menm lè ke w achte, w achte l ak lajan, yo mande pou fè yon kadas. Gade apre yon tan pou wè si w pa wè imèl lòj sa ap moute sou telefòn ou. Egzak. Aprè imèl ou, y ap moute l. Lè ou te pran imèl la, e pa paske ou te bezwen l pou anyen, non. Men, yo ka fè remarketing. Remarketing. Menm jan ou wè n ap itilize Mailchimp la, se remarketing yo fè. Sa vle di pa gen anyen ankò. Sa vle di ke, sa ke m te vle rive ki fè m di sa. Lè ke nou etidye, nou pa etidye sèlman, sèlman pou se, nou etidye yon kou. Nou gen obligasyon pou n vann kou a, paske se ladan l nou te envesti. Men, anplis de sa, kòm jan Coach Mithelou toujou di l la, gen plizyè, plizyè, plizyè lòt pwodui, se menm chema sa n ap itilize pou n vann li tou. Sa vle di nou pa gen obligasyon, se sèlman kou sa pou n vann. Sa vle di nou ka toujou fè yon lòt, nou ka toujou eseye vann lòt pwodui ki gen nan lòt lang, ki gen nan lòt kategori, se menm jan an, pa gen anyen ki chanje. Se menm sistèm nan, w ap wè, plizyè fwa w ap asiste videyo sou Facebook ki se videyo maketing, w ap asiste yon videyo sou YouTube se videyo maketing, sou Instagram se maketing, sou TikTok se maketing, sou tout platfòm. Enben, se menm pwosesis la yo itilize. Sa vle di se menm, pa gen anyen ki chanje. Sa vle di ke, m pa vle yon moun di konsa ke, ou te aprann kou a, ou pa janm vann li. Men pa di sa. E pa sèl kou sa ou ka vann, gen plizyè lòt kou ou ka vann tou, gen plizyè lòt pwodui ou ka vann. Ou ka afilye avèk plizyè pwodui, paske pwofesè a bay plizyè metòd de afilyasyon, ni pwodui fizik, ni pwodui dijital. Sa vle di ke, mezanmi, ann fè rechèch plis, ann pasyante, ann pa rete baze sou yon, ann pa rete fokis sou yon sèl bagay. Nou te envesti, nou etidye, ann chèche konesans plis, paske pwofesè li menm li bay nou yon gwo kouraj, paske li pran nou a zewo, epi li mete nou nan nivo siperyè a. Nan nivo siperyè a, fò n gen taktik, entèlijans pou n avanse. Mèsi, se sa m t ap di. Ok, coach pa mwen, eskize wi, pou m pote yon ti koreksyon sou sa w di a. Lè m di, lè m di mwen ofri pwodui a, mwen pa vann, se sa k fè mwen te di mwen gen, mwen panse si mwen kreye paj Facebook la, epi mwen lanse pwodui a sou Facebook, m panse ke m ka vann li, se pa kòmsi nan yon sans ke jan Ido imajine a non. Paske mwen te di mwen te vin nan fòmasyon an, mwen vin aprann, epi mwen gen yon pwodui nan men m, e pou mwen vann. Oblije fò m mete cho pou m vann li, tankou coach Michelo sot di. Si ou pase nan yon chemen ou wè, ou panse ou te ka rive ou wè l twò long, ou di bon ban m pase, m kreye yon lòt estrateji, ban m pase nan yon lòt chemen. Pa egzanp, si w pase nan yon chemen pou pi klè, ou te konn pase nan yon chemen pou w rive nan yon jaden ou gen, nou pran egzanp sa kòm yon jaden. Epi, ou di, ou kote ou te konn pase a, se sou bitasyon yon moun. Moun nan ale, li bouche l. Èske w ap abandone chemen an? Ou di, non, ban m kreye yon lòt estrateji, m kreye yon lòt chemen, m pase. Pou m ka rive nan jaden an. Alò, se nan sans sa, mwen menm, mwen te di l. Anplis tou, pou, wi, mwen raple m mwen te di sa. E, egzakteman, m konprann. Mwen menm, anpil defwa tou, m ap imajine, e mwen te di sa nan reyinyon an vre. Gen anpil moun ki nan kontak WhatsApp mwen, mwen ofri fòmasyon an. E yo di mwen yo p ap achte, yo p ap antre. Pou ki rezon? Egzakteman mwen menm mwen te boule. M ap raple m te genyen yon, te gen yon kot m pa chonje non l, ki te di sa tou, m kwè li pran 3 kou, men lè l vini, lè l vin rankontre avèk pwofesè Michelo sou entènèt la, li di, bon, l ap kontinye, m kwè Chili misye, pwof sa ye, m pa sonje non l. Chapolon. Ok. Ebyen, mwen menm tou, egzakteman m te di sa, ou pa bliye. Wi, mwen te boule. Deja nan yon afè yon bagay yo rele Ekong. Kisa l te fè? Te fabrike pano solè. Kounye a, mwen menm, lè mwen gen yon konfrè m, misye Lèzetazini, kounye a, yon frè legliz mwen. Coach Jolis, rezime paske tan, lè a kouri, oh, ou gon bagay pou m al montre w, rezime. Dakò. Silvouplè. Dakò. Epi, li ofri mwen, lè m achte. Sa k fè m ta rive genyen 1000 reyais? Se paske moun mwen te mete anba m nan, li vin ap, li vin, kounye a, li vin ban m peye pou li, epi m tou kapte, li vin enskri a 3000 reyal. Epi benefis pa m nan ta pral rive 1000 reyal pou mwa. M tou kenbe l anlè. Ki fè m reyisi 1000 reyal nan 3000 reyal m te enskri a. Yon bèl avantay, yo di w men valè kòb w ap fè pa jou. Ou konprann? Lè m gade m wè moun ap rele, yo pa ka sake, sake, m di, mezanmi, kòman moun yo fè pa ka sake? Frè a di m, monchè, moun yo se egare, men Brezilyen yo gen anpil ladan yo ki egare, ki pa gen konprann. Efektivman vre, mwen t ap rantre avèk yo nan bank la, se mwen y ap mande kòman pou yo sake, kisa pou yo fè, wi. Men m di, m pa kwè tout moun sa yo pa ta ka sake. E jodi a, si m tande l e jodi a. Alò, gen anpil moun vre ki pran kou sou entènèt. Mwen menm, se te nan yon kou pòtigè m te ye, epi bon, m pa janm sonje non frè sa. Epi nan gwoup WhatsApp nou, li voye mesaj la ban mwen, epi lè m gade, m di, a, anben, ban m al wè, epi m di, kòman sa se fè? Èske sa w di a se laverite? Li di m wi. M di, anben, m ta renmen antre an kontak, epi li ban m kontak pwòf Michelo, men kòman m antre nan fòmasyon an? Ya, an nou ale. Ok. Ye se, paske, Coach Jolis, mwen, m p ap janm bliye, antanke pèsonaj ke w ye, ou te vini nan kou a, m di, a, m pa konn anyen an enfòmatik, kòman m ap fè? Men jounen jodi a, ou fè anons, fò pa kèk bagay. E konesans pa gen baryè. E sa ka rive, nou ka wè ke nou envesti, ok, men nou pako kapab jis arive fè kòb, men li mande tou fòk nou gen yon, fòk nou gen tan e anplis tou fòk nou chanje estrateji si toutfwa nou wè nou itilize yon estrateji ke nou pa kapab arive jwenn rezilta sou li. La, ou konprann? An nou ale Coach Jolis. Klike e fè yon ti retou. Bon, mwen. Non, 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 non. Ok, ok. Klike nan kote make 02 a, se GA 02 a. Ok. Ah, ok. Klike nan premye a. La? Klike kote make, nan ti kreyon pi ba, kote make lè grafik la. Nan ti kreyon an. Wi la. Ah, ok. Anons lan, wi, se yon anons, se engajamento li ye. Ok? Kote? Li anlè nèt la ke m gentan wè l. Li anlè nèt. Ou pa wè li? Engajamento. Ou wè li anlè nèt la, Coach Jolis. Anlè nèt, bò kote make Novo anúncio de engajamento. Ok. Ok, ou pa bezwen al nan anons sa yo, rezon anons lan li mache ke l bon, se anons pou moun kapab wè e pwodui a, dakò? Paske se nan lòt anons ou pral kapab, e nou swete pou ke Facebook. Anben, wi, m te di w sa, m te di w se te anons sa pwòf la te pran avè m, angajman. Ya. Isi, ou pa bezwen ale klike, klike, klike pou al deranje anons. Men, pwòf la te di m yon bagay, genlè se panse l panse se se montan ki twò minim ki fè pa jwenn ase de moun ki, kantite moun ki ta pou, plis moun ki ta pou gade anons lan, ki, paske l te di m, pase l a 7 riyal, paske lè li te mete, li te gade, li te wè se 7 riyal li te ye. Wi, se, sa ka rive nan lè, pa bliye anons ou an li t ap mache deja. Se rekòmanse, l rekòmanse, se duplike, l duplike, li mete yon lòt anons pou ou. Wi. Ou konprann? Sa vle di, anons ou an ap mache, sa vle di, kantite ou wè ou te genyen an, se yon lòt fòm anons, se yon lòt anons ki te genyen. Men l duplike l, li vin rann li plis pou ou. Ok. Ou konprann? Ok. Kòman, m wè sa make kou piblik, kou piblisite deaktive. Non, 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 Coach Jolis, pa al nan sa, Coach Jolis. Tounen nèt, Coach Jolis. Gade anlè nèt la pou wè adwat, w ap wè anons lan li aktive. Se ke Wi, m wè l, wi, m wè l. Non, se mande m mande w sa, ki sa l vle di. Non, non, li dezaktive, kite l la. Ou konprann, si w al aktive l, li p ap bon pou ou. Ok. Ou konprann? Men se sa m bezwen konnen sèlman. Ya, ou mèt fè retou, fè retou. Kote ou wè ki gen, ki make fermer a, klike ladan. Ok. Fè retou nèt. Ou mèt fèmen paj sa pou pa al dezaktive anyen, ou konprann? Ok. Men kontinye gade videyo klas yo. Dakò? Ok, dakò. E Coach Mozart, ou leve men w. Coach Jolis, ou kapab arete prezantasyon. Ou mèt fèmen paj Facebook la, wi. Coach Jolis. Non, non, pa la, pa la, pa la. Ya. Non, non. Nan ti flèch, nan ti kwa anlè. Non, non. Dezyèm paj ki ouvè a Coach Jolis. Ok, ale, ale sou kont lan kounya. E sou kont lan, ok. Ok. Ou mèt arete prezantasyon, ok. Wi, m arete l. Ok, mèsi anpil, Coach Jolis. Men m panse se pa pwoblèm anons lan genyen, tande Coach Jolis, dakò? Ok. An nou kite ti kòb la li se woule, men nan pwochèn lòt anons ou, m panse ke gen lòt, gen kliyan k ap rantre an kontak avèk ou. Dakò. Paske yo wè, yo wè, yo wè pwodui w la, dakò? Dakò, coach. Coach Mozart, ou leve men w wi. Wi, coach mwen. Se, alò, se pa, se yon ti konsèy mwen t ap bay coach la. Lè ke ou nan yon fòmasyon, e fòmasyon sekrè pou fè biznis lan sou entènèt lan, donk, se yon konesans li ye, se yon package. Men, an menm tan tou n ap aprann li tou, fòk nou pa eseye limite konesans lan. Nan ki sans? Ou pa ka eseye pran konesans lan, ou pran l, ou mete l nan, ou mete l, ou baze l sou yon sèl pwodui. Sou yon sèl pwodui, sa vin rann ke sa ke w ap aprann nan limite. E lefè ke ou pa vann pwodui sa, w ap vin dekouraje nan fòmasyon an, paske o depa ou gentan mete nan tèt ou, w ap aprann fòmasyon an pou vann yon sèl grenn pwodui. Donk mwen se nan sans sa. Alòske konesans lan li bokou plis laj ke l baze sou yon sèl pwodui. Wè sa m di w lan, se vre ke n ap envesti. N ap envesti, fòk nou ganye. Men sepandan, an nou pa wè pou n vann yon grenn pwodui, an n wè konesans lan dabò. Donk, se konsa yon moun aprann. An n wè konesans lan dabò. Se vre ke n ap fè estrateji pou n vann, wè sa m di w lan, men nou p ap limite konesans lan pou n mete l nan yon sèl pwodui. Ou konprann? Dakò, coach. Jis pou n kapab toujou ankouraje, pou n kapab toujou ankouraje, pou n kapab pwogrese. Paske depi w baze, depi w baze, ou baze tout lespri w sou vann, ebyen depi ke w pa vann, w ap kite fòmasyon an. Paske Non, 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 pa di konsa. Alò, ide a vini, fò w di li, se konsèy la w ap pote, il fo ke w di li. Ya. Wi. Wi, se sa, se konsèy la, li trè bon, e Félix. E paske sa ka rive. Ok, ou mèt pale, coach Félix. Wi, se sa m t ap di, e m t ap di ke, donk, e coach la, li mèt pran kouraj, li mèt pasyan, e rezilta yo ap vini, wè sa m di w lan. Rezilta yo ap vini, li mèt pasyan, men fòk li fokis, e jan ke coach Jameson te di an, sou estrateji. Estrateji sa pa bon, itilize yon lòt estrateji epi w ap jwenn rezilta. Wi, se sa. Dakò. Dakò, Mèsi pou konsèy. Bon sa. Ok. E yon lòt etidyan, m pa konnen, mwen fè plas avèk yon lòt etidyan, e se n ap tèmine a 9h50, paske mwen p ap bay poz, m ap bay poz 10 minit nan, se tèmine n ap tèmine. Ok? Yon lòt etidyan ki gen yon difikilte, nou kapab arive leve men nou. Ok, Coach Lener, Coach Lener, èske ou sou computer? Coach Lener, ou kapab ouvri mikwo w? Wi, m bon kounya wi. M pral konpatil pantay. A mèt siprime sa? Coach François talè, wi, Coach François, dakò? M pa konnen si se yon kesyon te gen, Coach François. Talè. Lòt klavye avèk. M pa tande vwa, m pa konnen. Nou tande m byen? Mwen tande ke w ap pale a yon lòt moun, pa bliye n ap fè anrejistreman. Si toutfwa ke w ap pale avèk yon lòt moun, ou kapab poze mikwo a, aprè lòske w disponib, Coach Lener, ou va ouvri l, dakò? Coach François, m pa konn si se yon kesyon ou te gen. Pandan se tan ke Coach Lener pral prezante ekran l lan, Coach François kapab arive ouvri mikwo pou w kapab arive pale, dakò? Wi, Coach François, nou fè plas avèk ou, wi. Bon, ou genlè gen pwoblèm mikwo, Coach François. Paske mikwo l la ouvri, wi, men li genlè gen pwoblèm entènèt. Bon. Coach Lener, prezante ekran pou nou, silvouplè. M pral prezante l wi talè, m pral konpati. Konpati la pantay. Ok, Coach Lener. Ale sou Facebook kounye a pou nou, silvouplè. M gen yon Facebook m te telechaje, m mèt ale sou li? Wi, se sou li ou prale. Ok. Minimize paj la. Oubyen ale nan ba, se zòn de rechèch anba, tou pre avèk bouton inisyal la, bouton Windows la, kote make Buscar la, make Facebook. Make Facebook. Ok. Facebook se avèk A wi l ekri. M vini se talè. Kote talè. Mete. Non, se pa F E, se F A C E. Ok, tou monte. Pa wè Facebook sou computer la. M te telechaje l, men ni. Ah, ok, klike sou li, klike sou abli. Ah, li pa bagay. Ok. Ya. Mwen wè l. M pa ko wè l non. Nou pa ko wè l? Entènèt la. Entènèt la. E kounya? Non, ou mèt fè tout sa ki pa paske entènèt ou a se lan. Nan lè ke ou wè kèlke enfòmasyon nou menm ke nou pa ko wè l. Si w wè l ba w kote pou w mete e password ou, ok, mete l. Nou poko wè l? Nou poko wè l? Mwen wè Facebook la, wi, mwen wè logo a avèk kote make from Meta. Men m pa ko wè kote l ba ou pou ou kapab arive konekte a. Wi, li bay, m bay yon ti net la kon ti jan lan. La. Pou ki rezon w pa janm gade videyo pwofesè a voye nan gwoup Ninja li se coach Lener pou w kapab konfigire kont ou an? Mwen, chak m gade l, kounye a la, chak m ale pou m al konfigire kont la, laptop la toujou ban m pwoblèm. Wè kounye a la, wè, e konsa l toujou fè m. Ah, ebyen, laptop la, si laptop la ba w pwoblèm konsa, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, pou jiskaske kou a ka tèmine la, ou toujou gen menm pwoblèm nan. Wi, paske oblije la, pou gen lè yon ti kòb la, wè lè m ka fè, epi m al bay yon bòs gade l, non, paske li toujou ap fè sa. Wè, kounye a la, talan la. Li t ap ankò enpòtan, ou konprann, paske zouti enfòmatik yo, nou bezwen fè travay ladan yo, ok, nou bezwen gen yon zouti ki nòmal, paske sa se yon envestisman li ye. Ki vle di, n ap aprann yon kou, men tou n ap fè biznis, nou bezwen gen bon zouti. Nou dwe envesti nan zouti yo pou ke lè n ap travay pou yo pa ban nou pwoblèm. Wi, e pa manti, wi, sa w di a. Sa se pa depans li ye, sa se yon envestisman ke nou fè. Sa pa rele depans. Ok. Ou wè pou jis kounye a, li poko janm bay toujou. Tèlman. Waw. M ap boukante laptop mwen avè w, Coach Lener. Ou p ap ka boukante la menm. Kote w ye a? Se m eseye ale sou Google pou m wè, pase. Kounya, Jolie sa pase m nan. Gade Jolie, gen 60 konbyen, 60 an. L avèk yon konpitè, depi l annik peze men konpitè a ouvri, li fè tout bagay, men ou menm, ti jèn ke w ye. A, ou konnen. Ok, kounya la, mwen sou, li ouvè sou. Ya, ou mèt klike sou kote, sou link ki make Facebook. Initial la, initial session. Ya, ou mèt fin klike sou li. Julius, depi l nik teke pa l la, li bagay. Non, Julius li menm. Julius, se nèg ki envesti anpil. An nou ale nou la. W ap mete swa nimewo telefòn ou oubyen tou email ou. Ya. Mete email ou oubyen nimewo telefòn ou te enskri nan, ok? Met kont la se mien. Poze mikwo a coach Lener paske n ap fè anrejistreman pou ke vokal moun ki nan menm milye avèk ou a pa parèt, silvouplè. Nan lè si m ta poze w yon kesyon, ou kapab arive. Ou nan menm paj la wi, ou nan paj rankont lan wi. Wi, mwen bal ba. Ok. Ann ale mete Senia.